Tonbe baka, viv le sang de Jésus. Ala nèg lèd papa, ou pa ta di son baka. Ou pa konn tande ekspresyon sa yo? M di nou sa chak jou, depi w bezwen detwi yon pèp, jis kenbe l nan inyorans. Pandan baka se bagay ki negatif, baka se dyab, menm moun k ap di l la, li pa menm konnen si l pa yon baka non. Pwoblèm wi. Ebyen pèp ayisyen, jodi a li enpòtan pou m mete dosye baka sa klè pou nou. Nou konnen djòb mwen deja, se pote limyè a. Ban m di nou, pou nou gen pèp sa jodi a la nou rele ayisyen an, se yon bann moun ki te soti nan yon pil peyi ann Afrik, kote sa gen plis pase 400 lane, yo t al bwote yo sou bato vini avèk yo sou tè sa pou vin kwoupi nan esklavaj. E se pitit pitit yo oubyen gran gran paran nou ki te frape pye atè pou di nou fèt pou viv tankou moun, epi yo batay, yo bay san yo pou yo vin bay nasyon sa. Pa bliye m di nou, gwoup moun sa yo t al chèche yo sou bato pou vin mennen yo sou bout tè a. Ebyen fanmi m, nan chak peyi kote moun sa yo soti an, se de peyi ki divize an sa yo rele etni oubyen tribi. Sa vle di de gwoup moun ki gen yon pil bagay ki lye yo. Yo konn gen menm relijyon, yo pale menm lang, yo konn gen menm tradisyon, menm kilti. Ebyen nan tribi sa yo ki te debake sou zile Ayiti a oubyen sou koloni an, ou te jwenn Banmbara, Alada, Yorouba, Mandeng, yo anpil. E se ladan yo tou ou te jwenn yon gwoup moun, yon tribi yo rele Baka. Kidonk se de gran gran paran nou yo t al chèche ann Afrik pou vin mete nan esklavaj sou tè Ayiti. Ebyen gwoup moun sa yo rele Baka yo te soti nan de peyi tankou Gabon, Kamewoun, Repiblik Santafrik, Kongo. E nan peyi Kongo, yo rele Baka yo Bayaka. Ebyen kòm gen yon travay ki pa fèt pou jèn Ayisyen an konnen nan ki tribi gran paran l soti, ki fè l pa konnen si l se yon Yorouba, si l se yon Baka, si l se yon Alada. Donk la a, ou menm ki panse Baka se dyab la, Baka se demon an, ou pa konnen si ou pa yon desandan Baka, si ou pa gen san Baka k ap koule nan venn ou. Men la poze m yon kesyon non, poukisa yo atribye tout sa ki negatif yo, tout sa ki pa bon yo ak Baka? Nou pral konprann. Premye enfòmasyon ki genyen, Baka yo se de moun ki kout anpil, anpil, anpil. Pi wo yo ye se 1 mèt 50. E pou sa, yo pral bay gwoup moun sa yo non Pigme. Anplis, yo renmen chase, yo renmen fè lapèch e yo viv plis nan forè. Kidonk, depi ann Afrik, yo te konn ap maltrete yo pou sa. E mesye dam Baka sa yo, yo te toujou nan gwo dyèl ak Bantou yo, ki se yon lòt tribi. Bantou yo te toujou pè forè yo, paske yo di Baka k ap viv anndan forè sa yo, yo kriyèl. E sa k vin rive kounye a, anpil forè, menm si l pa gen Baka k ap viv ladan l ankò, Bantou yo toujou asosye yon espri, yon zansèt Baka yo k ap viv anba forè a, k ap fè moun mal. E pita, li pral menm transfòme sou fòm yon lwa, yon divinite, yon espri malveyan. E ki fè jodi a la, ou ka tande gen yon lwa ki egziste ki rele Baka, ou gen tou Bakoulou Baka. Kounye a la, se sou zile Ayiti koze a pral brase, kote plizyè tribi pral reyini. Kòm Baka yo se de moun ki devlope de relasyon ak pyebwa, ak dlo, paske se nan forè a yo abitye viv, ebyen la, yo pral fè pati premye gwoup moun legliz pral idantifye ki gen yon lyen avèk lanati ke yo pa fin renmen. E pou legliz la, ou pa dwe ap adore pyebwa, dlo e men esklav sa yo ki lage nan adore zansèt yo. Ebyen la, legliz la pral anplwaye taktik pou fè konprann sou koloni an, Baka yo ap adore dyab, Baka yo se demon. E melanje avèk lòt esklav ki te gen pwoblèm avèk Baka yo deja, tankou Bantou yo m te di nou ki te pè yo a, ebyen travay la vin fasil pou legliz. E la, Baka yo vin gwoup yo pi rayi, tout sa yon moun fè ki pa bon, yo di w s on Baka, ou soti deyò a la, wè yon bagay ki dwòl, ki biza, ou antre, ou sot wè yon Baka. Se konsa yo te konn trete Baka yo sou koloni an. Nan zòn nan, ou kout anpil, ou nwa anpil, o, moun p ap pale avè w, timoun p ap di w bonjou, e si w ransè, nenpòt ki moman, manchèt ka tonbe sou ou. E la, lè vodou a pral devlope sou koloni an, yo pral rale espri sa yo te deja asosye ak fenomèn baka sa, e li pral pi grav ankò, yo pral fè w konprann menm ougan an, li ka fè yon baka. Fòk mwen di nou se nan lane 1940 yo, yo kòmanse ap fè rechèch pouse sou gwoup moun sa yo rele baka yo, sitou pou sa k ap viv nan peyi Kamewoun yo. E jous jounen jodi a la, gen baka yo k ap viv nan mond lan, ki anviwon 30 mil yo konsa. E ou menm jwenn yon gwoup mizikal baka ki fè pale de li anpil nan mond lan, ki se Baka Mbine, nou ka gade kèk prestasyon yo la. Sa vle di yo pa sanble avè nou? Dyab yo ye. Tonbe dyab, tonbe dyab, tonbe dyab, tonbe patnè. Antouka, nan ti travay sa m ap fè ki se fè moun wè pi klè a, li te enpòtan pou m te pote limyè sou koze baka sa. Donk, m espere nou te konprann li, nou te renmen l, e pa bliye pataje l tou pou lòt moun ka wè l, epi pou travay la ka kontinye fèt. Donk, n ap kanpe la, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo konsa. Se te Wilky Toussaint pou kominote Peace la.